E m ap remèsye tout fanatik, tout moun an jeneral ki ap pataje live sa a pou nou. N ap di w yon gran mèsi. Pou kòmanse, nou konnen ke Florence te book pou Orlando Spring Break Caribbean Festival ki te fèt yesterday nan lakou Orlando. Nou te book pou nou te vin bay yon bèl pèfòmans. Avan menm ke nou kòmanse pale de evenman ki pase yesterday lan, yè lan, mwen vle dabò remèsye fanatik mwen yo ki te fè deplasman yo pou yo te ka vin gade pèfòmans Florence, pèfòmans Florence avèk Mesye Dury tou. E m kapab di pèfòmans tout team mwen, dansez mwen, paske nou te prepare yon trè bèl show pou nou te pote pou fanatik yo. N ap di tout moun mèsi ki t achte yon tikè, ki menm pa t deplase, men ki te bay sipò yo paske yo te achte yon tikè. N ap di w mèsi pou sa. N ap di tout moun ki te pataje pwogram sa a yon gran mèsi. Pwomotè nou yo, fanatik enkondisyonèl ki toujou ap pataje pou nou, n ap di yo yon gran mèsi pou sa. M ap di team mwen mèsi. Le moman ke nou tande ke nou pral nan Caribbean Festival lan, Orlando Caribbean Festival lan, nou te pran sa o kè. E nou kapab wè Florence lè l ap fonksyone, nou pa pran anyen a la lejè. Paske m panse karyè m enpòtan pou mwen pou kote ke m te kòmanse. Pou fason ke m te kòmanse. M se yon fi ke yo bully anpil. M se yon dam. M panse m pase anpil mizè anba social media. So lè w wè mwen gen team mwen, yo book nou pou yon pwogram, tout moun met 100 pou 100 yo. M garanti w, nenpòt pwogram w ap fè, ou met Florence ladan l, l ap pote l sou do l. E se pa sèl Florence k ap pote l sou do l, tout team nan ap pote l sou do yo. E tout fanatik yo pote pwogram yo sou do yo. Nenpòt pwogram ou mete m ladan l, m met 100 pou 100 m ladan l. M kapab di nou sa la, m ap fè live lan, m trè emosyonèl, men m ap fè tout efò m pou m rete kalm, pou m pote mesaj ke m ap pote ba nou an. Anvan ke m kontinye, m ap remèsye team mwen an. Team mwen ki mete anpil efò pou nou te vin delivre yon si bèl show pou nou. Kote ke nou ta pral wè yon chanjman nan Florence pa nou an. Florence ki sou entènèt avè nou an k ap grandi devan zye nou an. Premyèman, m ap remèsye manadjè m Betty. Li pran plizyè jou off nan travay li jis pou show a. Gen de fwa l oblije kite travay pa l, meeting travay li, jis pou l make sure ke repetisyon m fèt a lè, pou l make sure ke mizisyen yo repete, pou l make sure ke dansez yo prè, pou l make sure koregrafi fèt. Franchman m pa konn kisa pou m ta di ankò paske Betty mete plis ke sa l te ka fè. Li fè l avèk kè l. Lè w wè l pran responsabilite pou l ap pouse m. Gen de fwa m konn dekouraje, m konn di Betty m pa kapab. Betty di leve, ou kapab, get up. Your fans are waiting for you out there. You could do this. You have to walk a bit. You could do this. Get up. Let's go. You have to do it. This is the responsibility that you took. Lè w siyen yon kontra avèk yon pwomotè, se yon responsabilite ke w pran, ou sipoze delivre pou yo. So Betty toujou la pou l pouse m. Nou gen Loudas ki nan team mwen. ki mete tout li menm 100% l. Professionalism ke team sa genyen lakay yo. Wow. You guys just don't understand. Nou p ap konprann kòman ke team mwen an, lè y ap fonksyone, kòman yo met tout yo menm ladan. Mizisyen ki te la, ki ta pral jwe avèk nou. DJ m, Danny Mix. M deplase pwòp enjenyè son pa m, Jean. M deplase fotograf mwen, Roka. M deplase tout medam mwen, m te gen 2 makeup artist, Kim Theodore, m deplase l sot Boston pou l antre. M te gen yon lòt makeup artist ankò ki sot West Palm Beach, Maddie. M deplase hair stylist mwen, Ti Chalè, deplase stylist mwen, Cassie Gilles, ki pa, se pa de presyon l pa t pran. Pou n te pote yon si bèl show pou nou. Depans mwen fè pou show sa a. I'm not gonna give specific numbers, but m pa bezwen bay konbyen kòb mwen depanse, men mwen mete tout mwen menm, mwen envesti tout sa m te kapab. E nou konn poukisa ke m te fè l? Mwen fè l paske mwen nan yon show ameriken. Kote ke m ap fè sa pou fanatik mwen. M ap fè sa pou kilti mwen. Kilti mwen. Kilti nou. Bon, kilti nou. Pou n presize vrèman. Kilti nou. Nou an palan de tout lòt Ayisyen ki la. Sa vle di m fè l pou mwen, m fè l pou ou k ap gade a. M fè l pou nou tout. Pou nou pòte yon lòt imaj. Nou deplase yon production team. Nou deplase yon network. Yon chanèl televizyon ameriken. Nou deplase tout moun sa yo. And pou moun ki konnen, nou konnen sa kon production team is. Se pa de kamera non nou te deplase pou vin swiv nou. Nou te deplase tout production team nan. Pou kilti nou. Pou nou vann yon imaj pou nou. Tout preparasyon sa yo, li pa t fèt pou Florence sèlman. E l pa t fèt pou sèl fanatik Florence. Preparasyon sa yo te fèt pou nou tout, pou nou tout ki nan game nan. Pou nou tout k ap batay. Pou nou tout k ap chèche yon demen ki miyò. Se pou sa m fè l. E m fè l ak tout kè m. E si m di nou m gen regrè ke m te fè l, non. Se pa vre. M pa regrèt ke m te fè l. Mwen s on konbatant. Mwen kòmanse goumen, m ap kontinye goumen. M p ap kanpe. Pa gen anyen k ap ka fè m kanpe. Paske avèk fanatik k ap sipòte m an jeneral, ke fanatik lan an silans, ke fanatik lan sou entènèt lan. Nou ban m anpil sipò. M ap di mèsi a tout gwo atis ki te voye yon mesaj pou mwen oubyen ki te ban m yon apèl nan telefòn ki t ap swete m kouraj. Ou ka mete l kounye a? Ok. Yeah, try now so the person don't call you. Don't do it. It's probably gonna cut it off. M ap remèsye tout moun, tout moun ki rele m, ki rele sè m, tout moun ki voye priyè, tout moun ki ap swete m pou m gen, pou m met fanm nan fanm mwen. M ap remèsye nou, tout gwo atis ki te pran telefòn yo, ki te voye yon mesaj, yon tèks mesaj, m ap di nou mèsi, m apresye sa anpil. Paske nou vrèman montre m ke mwen pa pou kont mwen. Èske ou ka tande l byen? Can you check? I don't know, I'm not listening. I'm not listening. M vle make sure ke nou ka tande byen, guys. Byen. Who said you had a sound problem, baby? Okay. 'Cause since the phone call, there's a glitch and I can see it. M ap kontinye toujou, men m ap bay Mesye Dury yon ti tan pou l pale. Ok. E avan tou ke m menm ba l pale, m konnen m te fè pòs aprè midi an pou m remèsye l. But I wanna thank him again. Fò nou bay moun ki enpòtan pou nou anpil enpòtans pandan l vivan, se pa pandan l mouri. Wè lè yon moun kanpe avè w nan moman kote ke w bezwen yon moun kanpe avè w, se pi bèl bagay ke ou te ka genyen nan lavi w. E m panse mwen menm, mwen jwenn bwa dèyè bannann mwen. M te toujou konnen m te genyen l, men kounye an se li pwouve l plizyè fwa. And I appreciate that. I want to tell you thank you for that. You're welcome, baby. Go ahead. Okay. Let me move up. I want to be comfortable a little bit more. Bonsoir a tout moun ki branche k ap gade nou live. Jan nou konnen an, se Mesye Duré. E mwen deside vini nan live la because I want to support my wife's decision to go live concerning sa k te pase yè swa la. Donk, mwen pa yon moun ki vrèman li anpil kòmantè sou sa k ap fèt sou rezo sosyo yo, malgre ke m gen paj Facebook, Instagram. But mwen resevwa ti apèl konsènan ke se mwen menm ki te koze yon pwoblèm. Reyèlman vrè, se pa t Mesye Duré. Te gen anpil lòt moun ki te jwe avan Florence ki te konprann fistrasyon ki te genyen an. E nou te la depi, m pa konn a ki lè egzakteman nou te monte sou stage an, men m konnen ke li te plis ke 1 è de tan aprè ke yo te rele nou sot nan green room nou pou nou monte sou stage. Donk, osito ke mwen ansanm avèk Florence staff nou an an kontak ansanm avèk yon moun ki responsab avèk call time nan ki se lè pou nou sipoze monte sou stage la e nou te deja la avan lè, nou te la 1 è 2 è de tan menm si sa m ka konprann gen ti pwoblèm ki fèt paske gen anpil moun k ap jwe, kan gen reta mwen kan fè pwogram mwen. M pa ka blame e moun ki t ap òganize festival la. Donk, paske moun sa gen tan l ki envesti, m si e sèten li plen moun tou ki under his ladder, ki ki vin santi yo fistre paske tout moun fè preparasyon, gen moun ki kite timoun yo dèyè, gen moun ki call off travay yo, e m sur e sèten gen yon pakèt lòt moun ki patisipe nan festival la ansanm avèk nou menm tou, ki, m pa ka di pèdi tan, but yo itilize anpil tan yo pou nwit sa te ka byen pase, an palan jeneralman de tout moun, an palan de lòt moun ki te sipoze pèfòme ki pa gentan pèfòme yo. Donk te vin gon ti fistrasyon lòske nou wè nou la pou yon pakèt tan, yo di nou monte apre Kenny, m ka konprann gen ti reta ki fèt, gen lòt moun ki te bezwen jwe. Rive yon tan, se te nou menm. Apre, paske m pa ka di ke nou te avan Kay oubyen apre Kay. M deside fè sa paske gen moun ki te wè ti diskisyon m te fè sou stage lan. Dapre enfòmasyon ke. No, for them, I'm talking in general for them. I'm talking in reference to that situation. Ok. Ki vle di, sa fè mwen pran referans sou Kay, se paske men menm, mwen te witness plizyè lòt moun ki pase nan menm pwoblèm mwen te ye anvan nou te monte sou stage la. Gen plizyè moun ki t ap pèfòme, m pa konnen si se yon moun yo te bay al rale mikwo nan men moun, m te wè oubyen is that the mic person, but men menm ki dèyè stage lan mwen ka wè, m pa bezwen tande sa k ap pase an but m ka wè. Mwen, Tony, mikwo, plizyè moun, mikwo, but mwen vin wè, si nou la une heure de temps depase, m vin konprann ke fòk men menm antanke gason, Antanke père de famille, antanke moun kap lead madanm mwen, fòm ka step up tou paske si tout moun ke mwen konnen in charge nan yon diskisyon ansanm avèk plizyè moun, as a man I felt like se te devwa mwen antanke m ka di premyèman manager madanm mwen, m ka di pa atis Florence lan, manager madanm mwen. Donk si men menm mwen konnen after Tony Mix mwen pale avèk stage manager a, mwen konnen ke apre Tony Mix se nou menm kap monte, DJ Florence lan se li ki tap DJ pou Tony Mix, Dany Mix, tèlman nou konnen se nou ki pral monte. Mizisyen nou yo gentan kanpe sou stage la, osito ke m wè Tony fin jwe m wè yon moun dekonekte misye sou stage la, that's not good, it's not gonna happen in my show. Mwen te deja panse sa ta pral rive. Donk m ap evite sa, m al pran mikwo an se mwen ki next. Men diskisyon, diskisyon, my cousin Michel, Nou te diskite, m pa gentan pale ansanm avèk kouzen m since nou live mwen si e sèten ke gen moun ki nan gwoup li an. E I have no problem with my cousin, gen moun ki nan wè m ap fè diskisyon avè l, men se te fistrasyon. Rezon pou lakèl kouzen m pa wè nan le moman ke mwen se kouzen l, paske li menm li genyen yon fratènite ki ansanm avè l, ki se gwoup ki swivan swadizan apre nou an, m pa konn si son mesaj yo ba yo fè yo konnen se te yo k next, but gon kominikasyon ki pat fèt jan pou l te fèt la. Donk, misye li menm bezwen jwe, Florence bezwen jwe, nou gentan sou stage lan, DJ m gentan kòmanse woule mizik lan, yo koupe mizik la. Mwen kanpe devan pou m ka pwoteje prestasyon nou pral vin fè a. Donk se pa t avèk yon moun espesifikman m te gen yon pwoblèm. Mwen pa ta janm ka kraze festival lan paske mwen te vini avèk tout kè m pou l te pase byen. Jeneralman pa ap pale, non sèlman te gen moun nan festival yo, te gen yon pakèt lòt moun k ap gade live. E gen moun ki di, m li yon sèten de mesaj zanmi m voye pou mwen ki di a Marlon te do fè this, Marlon te do fè that, at the moment lide m te di m non. Pou moun ki konnen m yo, and thank God mwen ka di se Bondye ki te la ki fè ke sa pase jan l pase a. So, m ap pale an jeneral pou moun ki ka konprann yo. Afè mikwo an se te nada marinad li te ye. Pou mwen menm. Bondye gen dwa te vle pou yo pran mikwo a nan men nou cheri jan l te fèt lan because something else was gonna happen. We could have fell on stage. Something else, something bigger could have happened. Jeneralman. I feel like in life, everything happens for a reason. Tout sa k fèt lan. Bondye devan. Vwala. Donk, se sa k fè, pa gen anyen ki fèt yèswa vrèman ki deranje m, Sèl bagay ki vrèman deranje m, mwen santi ke mwen te ensilte. Respè m te ensilte. Ou pa oblije konnen yon moun pou ba l respè. Ou pa oblije, mwen ka di nou t ap travay ansanm avèk tout moun, nou sipoze respekte lòt. Mizisyen yo, fistre nou fistre. Dezè, twazè de tan medam yo kanpe sou pye yo, backstage, on the ground. Te gen ti bouskilad, lapolis te la, but nou pa ka ret kanpe nan ti bouskilad la, anyen pa te rive. Mwen konn al nan festival nan tout peyi nan lemond, m eksperyans bagay sa yo deja. Mwen te predi l. Donk, men menm, mwen bezwen pou Florence jwe pou nou ale, nou deja fè des heures de temps depase. Paske yo te di ke nou sipoze jwe a 9 heures et demie. Wi, mwen te konnen a 9 heures et demie nou te sipoze jwe. Men m pa konnen, si yon moun te ka mete anba live lan a ki lè nou te monte stage la, m pa konnen. But m just konnen li te plis ke 1 è tan. Bon, si m, pou m pa egzajere, yon moun ka panse e manti m ap bay, mwen fè, m panse m fè 3 zè tan kanpe. 3 zè de tan kanpe. Depi 9 è nou la, depi avan sa. Donk, fistrasyon m, lè lè m nan rive pou nou te fè prestasyon an, it's my time to shine. My DJ was playing music already. Se devan zye m mwen wè moun dekonekte e bagay e laptop Danimix. M pa bezwen site non. M pa bezwen di se bòykotaj, paske yon moun gen dwa fè yon bagay pa mezi de fistrasyon. Fistrasyon gen dwa vle di ke li bezwen jwe next, yo gen dwa panse m te pase devan yo, men menm mwen gen dwa panse yon lòt moun te pase devan m, I don't know, because m poko vrèman pale avèk yon moun ki pou ta ka up to date mwen, that's why. Yo te pase devan nou paske yo te di nou apre Kenny, we're on. Yeah, plizyè moun pase devan nou, but at the moment nou monte nan stage la. We were after Kenny, I don't know how many people ki pase apre Kenny, but m just konnen te gon pakèt moun ki pase devan. So, lè Kenny an, nou pa pase apre Kenny, donk, lè nou vin monte an, te gon diskisyon nan monte stage la, ant sekirite yo, ki pa konnen ke n ap jwe avèk Tony. After Tony. Apre Tony. Pa avèk Tony, apre Tony. So, DJ k ap finish prestasyon Tony an, mwen konnen apre Tony Mix. Mwen wè Tony Mix antanke yon gran atis, yon gran DJ entènasyonal ke menm mwen konnen pèsonèlman, pèsonèlman mwen bay anpil respè. Si misye ap jwe anvan m mwen wè kote yo etenn mikwo misye, yo dekonekte aparèy misye, se pa men menm ke moun yo pa konnen yo pa pral fè l. Donk, m pa di ke se yon moun ki te voye moun sa, but òganizasyon te mal planifye. Moun k ap gade yo, m ap pale pou tout rès moun ki te pase devan m yo, imaj la pa te bèl. Donk, imedyatman ke DJ m kòmanse jwe mizik mwen, band mwen gentan on stage, konekte, tout lè nou wè kouzen mwen Mitch ap fè diskisyon mikwo a avè m apre, band mwen gentan on stage, mizik mwen gentan konekte. Yo kòmanse, Dany kòmanse Yo kòmanse jwe, moun k ap jwe batri. Non, non, Dany kòmanse jwe intro an. Yeah, but before that they were doing tests. Before Dany. Se devan m yo vin mande yo prèske rale nèg yo sou stage la. And moun mwen wè ki t ap rale mizisyen m yo, yo pa t gen okenn inifòm staff sou yo, yo pa t gen anyen ki te idantifye yo. Imedyatman ke w ap bouskile yon moun ki nan ekip mwen, mwen t ap gen tout dwa m pou m te pwoteje moun sa a ki ansanm avè m nan. Li pa t oblije Florence. Nan ki sitiyasyon m vin mete m la kounye an la? Moun ta renmen wè bèl mèvèy pou m te fè aksyon, eksetera, eksetera. Wi, m te ka fè l pou moun ki konnen m yo. Mwen grandi, matirite, responsabilite. Men gon lòt imaj ke m ap vann. Jan madanm mwen te di l lan pou kilti nou. Menm drapo a ki te nan men m nan yo pa te ba l respè sou stage lan pou m presize. Pa bliye se drapo nou li ye. Plizyè moun ap gade te gon diskisyon nou a yon drapo. Moun ki pa konprann kreyòl yo, y ap jis asime yo de yon bagay. Moun ki pa konn vrè istwa yo, k ape kòmante, pawòl fè plis ekla ke verite. Sitou lorsqu'il s'agit de nou menm. Ou gen dwa bon zanmi mwen la epi m pa ka di w yon sèten de choz k ap fèt. Negativite vwayaje pli rapid. Sa fè m mal anpil. Pa pou tèt mwen menm sèlman avèk madanm mwen. Pou tout moun ki pa t gentan wè prestasyon yo. Pa prestasyon pa m nan sèlman. M pale pou tout rès moun ki te aprè m yo. Tout moun ki t ap pèfòme. M ap ekskize m devan tout moun ki te sipoze jwe apre Florence oubyen moun ki te sou stage lan avè m ki te gen yon misunderstanding nan. I have no problem with nobody. M ap pwoteje madanm mwen ki pral monte sou stage lan. N ale nan festival deja m pa bezwen di ki kote derapaj fèt, mwen konnen l ka fèt depi m piti m ap fè lari. Madanm mwen pa konprann yon sèten de bagay but zye pa m, zòrèy pa m, koneksyon pa m ap toujou mete m devan yon pakèt lòt moun pou m konn sa k ap fèt la. Donk. Deranjman sa deranje m anpil cheri I'm taking your life over I didn't plan but I'm just gonna go freestyle but I'm good. No, go ahead, go ahead, I'll talk after you. Cause nou pat planifye. Yeah, go ahead. Nou pa nan kouri. Sa fè m mal anpil paske mwen wè plizyè bèl festival nou fè plizyè kote toujou ap kraze. Sa fè m mal anpil pou pwomotè a, moun ki t ap òganize pwogram nan. Sa fè m mal anpil pou moun ki t ap tann Florence pou ki pa t ka vini, ki petèt te call off pou yo gade e festival lan live pou jounen an. Gen moun ki fè barbecue lakay yo ki lòt kote ki pa ka vini, y ap gade sou tout chanèl televize pa nou yo, Guy Wewe, etc. etc. Donk, se pa nou ki, se pa Florence ki mal pase. Eskize m si m pale pou tout lòt moun ke m pa t mande pèmisyon yo, that's how I feel, se opinyon m. Donk mwen vle pataje l ansanm avè nou, paske m pa vrèman gen tan pou m ap eksplike tout moun, tout moun, etc. etc. M ta swete, apre evenman ki te pase yè swa lan, m ta swete, premyèman m ta swete pou sa pa ta janm pase ankò. Pou mwen menm, madanm mwen avèk tout rès mizisyen ayisyen nou yo. Li fèt plizyè fwa, se pa premye fwa sa fèt sou stage, m pa bezwen site non, m gen moun ki di m, mwen gen dwa pa gade Facebook, Instagram, mwen fè nouvèl. Donk gen lòt moun sa te gen dwa rive yo, m pa konnen si yo te janm pale de sa, but nou menm nou deside pale de eksperyans lan, nou pa te vini live pou nou fè eksplikasyon a nul dwa pèsòn. Premyèman nou te deside fè live la pou nou prezante ekskiz nou devan tout moun ki konsène avèk festival la, paske tout moun te deplase, se pa sèl team pa nou. M si e sèten Kay te gen staff li, Klass te gen staff li, tout moun te gen staff yo. Li deranje anpil moun. Se pa yon imaj mwen ta renmen vann ankò. Sitou si mwen menm avèk madanm nou n ap vann kilti nou. N ap vann kilti nou. N ap vann kilti nou. So pa gen ankenn rezon gen moun ki di ah se pwopagann y ap fè pou show. Exactement. M ta pral pale de sa tou piti pandan, yeah. Se pa sa yo te mande nou. Premyèman pa gen pwopagann pou show. Non. Pou moun ki pa konnen yo, mwen te di madanm mwen li pa bezwen pale de nimewo espesifik, men non sèlman nou te gen yon pwodiksyon ansanm avè nou ki fè anpil depans pou yo te ka ansanm avè nou, m te feel more proud ke ok, n ap pral fè sa for our culture. Tout moun ka gade nou k ap pèfòme nan yon festival dèyè e Facebook etc. N ap fè l nan yon platfòm entènasyonal. M pa ta janm renmen okenn moun mal pase. Men, apati dojoudwi, mwen pa vrèman konnen moun ki òganize festival yo tout kote, paske gen kèk tan m pa fè booking e madanm mwen gen staff li ki jere sa. M ta swete ke nan pwochen festival ke nou ap genyen pwochènman yo k ap vini yo pou bagay yo yon ti jan fèt plis òganize. M pa bezwen ladann a madanm mwen nan festival k ap fèt. But m ta renmen nou kontinye vann kilti nou pi byen. Se pa ke yon aksidan pa ka happen, Yon goumen pa ka pete yon lè konsa. There needs to be a plan ready for when it happens. What do you do? The person on stage taking care of your guests that are coming to perform nan festival supposed to be treated like they're five star. Exactement. Regardless si moun nan te yon nouvo atis, yon ansyen atis, fò nou gon fason nou konn resevwa. Aprann resevwa. Aprann bay moun valè, aprann bay. Non, pa menm sa. Yeah, se sa, wi. Once you have a guest, non, lòske w gon guest. That's what it is. Lòske w gon guest ki vini lakay ou. Lè m di lakay lan, si m ap fè yon fèt yon kote. Nan lafouchèt, fason nou resevwa guest nou. Cheri, mwen ka konprann paske men menm mwen, mwen ka konprann plis detay paske se mwen ki konn ap jere bar lan, toujou gen ti mezantandi. Men lorsqu'il s'agit des milliers de moun epi plizyè band k ape jwe, ap toujou gen yon bagay. Yon sèl moun pa ka kontwole l, mwen eksperyans li anpil, anpil fwa nan lafouchèt lè m ap fè pwogram mwen yo. Donk, e an menm tan tou, mwen eksperyans kote, lòt kote nou pase, kote yo byen pase, jan yo sipoze fèt la. Donk, lorsqu'il s'agit de yon pwoblèm ki fèt, se jis yon nimewo de tan, kòman ke li jere. Si te gen yon pwoblèm kominikasyon sou stage lan, I don't wanna be blamed for it. We were called to be on there 9:30. We were there. When it came time for me to play, mwen rale mikwo m paske mwen se te yon game, mwen rale mikwo. Se pa mwen ki te fè l an premye. Petèt se mwen ki te gen plis kran pou m te kenbe mikwo a pou plis tan. Men se pa mwen ki te fè l avan. Donk, in the near future, nenpòt sa n ap fè, guys, please. Se pa konsa, si yon moun gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, pou l jere pwoblèm li. Jeneralman. It's a bigger picture than that. W ap viv bò kote pa w, Kodak ap viv bò kote pa l, tout moun gen yon pwoblèm avèk yon moun anndan. But lorsqu'il s'agit ke kòb n ap rantre pou n fè a, nou gen limit. Se tout tan. Gen de moun, money can buy them. But mwen menm, m ap pale pou tèt mwen. Kote m soti nan fanmi mwen soti an, trust mwen. Se pa lajan k ap janm achte m. So, pa panse yon moun ka ban m kòb pou m fè yon bagay ki wrong. Si m deside fè yon bagay ki wrong, se konsyans mwen ki fè m fè l. Si mwen deside fè yon bagay ki wrong, se konsyans mwen ki fè m fè l. Men, se pa Mesye Duré ki te kraze pwogram. That's what I wanna, I don't know what else was being said because I was taking care of other stuff. Donk, se pa Mesye Duré ki te kraze pwogram. Mwen jis te la, mwen t ap defann fanatik mwen ki te vin la, ki pou te vin gade madanm mwen k ap pèfòme, mwen menm ki pral bay yon prestasyon ansanm avè l. Nou pral fè yon bèl duo ansanm, malerezman sa pa gentan fèt. Men, mwen ka di nou, ap gen yon la pwochèn fwa kanmenm, m pa ka di si se la ankò, but ap yon lòt kote. Kanmenm. So fanatik nou yo ki yon jan desi, ki pat gentan jwi Florence jan yo te vle jwi l lan, nou eskize nou. Mwen pwomèt fan mwen, nou te prepare yon prestasyon pou nou, n ape jwenn li yon jou kanmenm. Donk, mwen vle remèsye moun ki te ba nou opòtinite pou nou te fè pati de show sa a. Mwen vle remèsye staff, moun ki t ap travay pou moun ki te prepare festival la. Mwen vle remèsye anpil nan staff sa yo tou, paske yo te pran anpil hard time nan men anpil moun. Mwen vle remèsye nou pou kouraj nou, pou moun ki te fè travay yo jan pou yo te dwe fè l la.